Bonjou pèp ayisyen. Jan m te di nou an ke m t ap toujou ret avè nou epi vin jwenn nou pou m pale avè nou. Akote m nan gen pitit fi m nan la a ki vle antre nan konvèsasyon an men nou pral gade kòman sa ap fèt. Èske w konnen byen jodi a se jou ke pou n antre an konsyans ke Petro Caribe a pral antre an matyè de 17 oktòb 2018. Lè sa a nou pral wè vrèman si pèp ayisyen gen kouraj e gen konsyans pou sa l ap pase a kòm mizè nan peyi sa a. Paske tout moun pa janm gade mizè, yo gade richès. Richès se youn. Pèp la ap pase yon mizè, li pa gen dlo, li pa gen kouran, li pa gen kay, li pa gen mwayen pou l viv, li pa gen manje, li pa gen elektrisite, li pa gen anyen. Kòman nou vle ke nou menm, ke nou kapab konprann ke nou kontan de sa k ap fèt la? Tande byen sa m pral di nou an byen. Nou jodi a nou antame yon, pa yon konvèsasyon non, fò nou fè wout la pou nou soti nan sa nou ye a. Si nou pa fè reyaksyon sa a, nou p ap janm soti. Paske y ap toujou pran nou pou menm makak nou ye a. Abite sou fatra, san manje, pa al lekòl, pa gen wout, pa gen lopital, pa gen wout. A se moman la, pa gen dlo. Ti pitit sa di l pa gen dlo. A se moman la, sa nou wè nou menm? Nou pa ka viv konsa ankò. Et cette eau qu'il y a, elle est pas potable. Mwen pa pale pou nou fè yon ak malonèt. M ap pale pou nou fè yon ak ki gen jistis ak konpreyansyon ladan l. Exactement. Avec des choses valables dans ce pays. Tout moun vini nou chita, nou gen 7 an n ap pran manti avèk blòf. Blòf lan men moun sa yo ki genyen o pouvwa ki rele PHTK, m pa pè pou m di l. Wè PHTK, se pi gwo malandren nou te ka pran met sou pouvwa a, se pou sa jodi a n ap peye konsekans sa a. Paske a crackhead will still a crackhead. Li p ap janm chanje nan lavi. Se kòm un flingue yo ye. Aprann sa byen nan lavi. Jodi a nou menm, Se kòm si w te pran yon revòlvè, ou tire tèt ou. Nou vle chanje sitiyasyon an avèk amelyorasyon pèp sa a. Pèp sa a se yon pèp ki merite ke chanje sitiyasyon l, paske se pa yon pèp ki janm fè okenn egzijans. Se yon pèp ki toujou rete dou, pasifis, epi ki toujou rete avèk yon konpreyansif ke tout moun ap vin fè pou li. Jodi a pèp la fatige, li pa vle vin fè pou li ankò, l ap chwazi, li pa vle moun ankò, e l ap retire moun ki la yo, paske yo ba l anpil pwoblèm, yo fè yo manje mizè. La misère de ce peuple est trop maintenant. Il faut que vous autres, comme des gens capables, e pa menm jan avèk moun yo mennen kòm seyan ki la non, k ap vin seyan moun, des gens valables et honnêtes, sincères dans ce pays. On a eu déjà, il y a 20 ans en arrière, oui, on a eu déjà des hommes honnêtes, men yo pa janm remete yo ankò sou pouvwa. Yo pa vle wè moun onèt, se vakabon sèlman pou monte sou pouvwa a. Et ce pouvoir, il appartient à ce peuple haïtien. E pèp ayisyen sa, l ap detwi tout moun, l ap mete pa l la sou pouvwa a, fwa sa a. Jodi a m di nou ke 17 la, se pou nou. Fè sa pou n fè a, pa bliye, pa retire, pa mete, fè un moyen ke tout sa rezoud pou yon fwa pou tout, pou n pa tounen ankò lan menm sitiyasyon sa a. M pale avè nou wi, m pa prepare ankò, m ap pito soti, m pa janm tounen ankò. Au revoir, mon peuple, e m ap di nou kanmenm, kenbe la, epi fè beaucoup de choses. Au revoir et merci. Parle. Daprè mwen koute. Qu'est-ce que tu veux parler? Alors, moi, j'ai juste deux, trois choses à dire. Que ce peuple, il a assez souffert. Wi. Il y a eu trop de misère. Voilà. Il y a eu trop de choses qui s'est passées comme ça aussi rapidement. Vous avez trop souffert, vous étiez dans la joie de vivre. Je suis né à Vous aviez, je suis né à Haïti, je veux connaître mon pays et à cause de ces gens-là, je ne peux pas entrer, il n'y a pas d'électricité, ni d'eau, ni pour que les enfants ils aillent à l'école. Et ça, je trouve que c'est pas juste parce que les enfants, ils ont rien fait, ils sont pas venus vous faire, ils vous ont rien fait, les enfants. Eux, le peuple, ils vous ont rien fait. Pourquoi vous, vous voulez nous donner la misère? On n'a rien fait. Alors vous devez pas faire ça. Mais ces gens, ils ont pas un mental comme nous. Ils ont pas le même mental que nous. Donc ils peuvent pas comprendre ce que nous on passe. Parce que si eux, ils auraient souffert pendant aussi longtemps, ils auraient jamais fait ça. Moi, je suis désolée pour vous. Parce que ce qu'ils ont fait, c'est inadmissible. Là, il faut qu'on se réveille, qu'on aille parler, parce que là, ça va plus du tout. Ça allait trop loin. Il n'y a pas d'eau potable pour les enfants. Les enfants, ils ont presque pas d'habits. Il n'y a pas d'argent. Il n'y a rien. Les rues, elles sont sales. Il y a la poussière. Il n'y a pas de nourriture. Il n'y a rien. Et l'école, je parle même pas. Je suis une Haïtienne qui parle. Moi, je suis une Haïtienne et italienne, donc je suis mélangée des deux. J'ai été née à Haïti, je suis née à Haïti. Et je suis pas restée longtemps parce que quand même, je suis pas restée longtemps, mais j'aimerais entrer en Haïti, mais là, je ne peux pas parce que les conditions de vie sont risquées. Il y a trop de risques, il y a trop de dangers pour l'instant. Il n'y a pas assez de sécurité dans le pays. Il y a encore des criminels, des gangs, et j'en parle même pas. Il y a trop de... Il y a tellement de gens méchants encore qu'on ne s'est pas encore débarrassé. Parce que oui, dans les anciennes époques, quand j'étais pas née, il n'y avait pas autant de choses que là maintenant, en 2018. Moi, je suis une petite fille, pas comme les autres. Parce qu'il y a des petites filles qui peuvent pas parler comme moi. Et moi, je peux parler comme ça. Mon père m'a appris, mon père. Mon père, il m'a appris. Et puis, je voyais ça aussi. Sur les réseaux sociaux, sur Facebook, quand on se balade. Et moi, je dis que ça, c'est mon peuple. C'est chez moi. C'est mon pays. Bon, nou menm pèp ayisyen, m pa bezwen montre figi m pou m pale avèk nou. Sa ki pi enpòtan pou mwen, m kite ti videyo a sou pitit fi m ki te vle eksprime fon panse li. Apre papa l, non? Ou konprann? Apre papa l. M pral di nou yon bagay pèp ayisyen, ki trè enpòtan. Kisa sa sèvi nou pou nou ap liche bounda, pou nou ap liche bòt on ti gwoup moun ki pa wè avni nou, ki pa wè pwojè pou nou, ki pa wè bi, objektivite pou peyi a. Paske m twouve sa trè dwòl. Depi kilè nou te pèdi eskanp figi nou konsa? Depi kilè nou pa t ka reflechi konsa? Depi kilè konpetans nou, kapasite nou, refleksyon nou, lojik nou, avèk bon antandman nou te bat ba konsa? Sosyete aktyèl la, jenès aktyèl la, jenerasyon aktyèl la, li trè pe pou sa ki gen bon sans, ki konnen kote li vle rive, kote li vle ale, pou kisa l ap goumen. Mwen menm, nan jenès pa m nan, e jiskaprezan m se yon jèn, m konn de kisa m ap pale. Nou te gen yon ideyal, nou te gen yon pwojè, nou te gen yon bi, nou te gen yon vizyon pou Ayiti. E aktyèlman, jounen jodi a, mwen mande, Challenge Petro Caribe a sispann politize l paske li pa gen anyen arevwa okenn pati kaka politik, politichyen, visye, magouyè, vòlè, visye politichyen, kriminèl politisyen. Se yon evèyman, se yon revèy sitwayen li ye, chak abitan ki soti nan tou koukou, nan tou fonben, nan fon kaka sipoze pran konesans e pran konprann pou n aprann konprann ke Ayiti se pou nou li ye, se nou menm ki pou chanje l, se nou menm ki pou fè le nesesè. Kot kòb Petro Caribe a? Kot kòb Petro Caribe sa a ki te la pou devlopman Ayiti, ki te la pou lekòl, ki te la pou lekòl, ki te la pou wout, ki te la pou lekòl, ki te la pou wout, ki te la pou sante, ki te la pou edikasyon, ki te la pou estrikti de sekirite, ki te la pou rechèch, ki te la pou evolisyon, ki te la pou plen dotre choz, ki te la pou yon pakèt apil bagay. Nou vòlò lajan an, nou kale nawè nou nan nawè pèp la, epi n ap di pèp la manje kaka. Nou sòt, nou sal, nou santi, n santi kaka. Men, sa m pa ka konprann, mwen s on pèp, mwen sòt, mwen santi kaka, epi w bezwen vin dogwe anba m pou eksplwate m, pou w ka pran pouvwa, pou m vote pou ou, pou w ka vòlè. Kòm entelektyèl oubyen moun ki gen ti konesans pwoletè santi kaka, san vizyon, san ideyoloji. Mwen pa ka konprann sa. Mwen pa ka konprann sa. Mwen kite videyo a sou mari m avèk pitit mwen, paske mwen menm mwen pa vle parèt tèt mwen. Paske m ta, m tèlman ta gen bagay pou m di, m tèlman ta gen bagay pou m ta pale. Pil pitit madan sara yo, pil pitit machann bò lari yo k ap vale pousyè, k ap pran ensekirite, y ap tire sou yo, y ap kouri a bak, y ap manje chen nan lari a. Nou desann nasyon ayisyèn nan pli ba ke tè, nan yon sitiyasyon inimèn. Poukisa? Paske nou menm kòm vòlè, ou konn sa m pi vekse avèk nou, kòm politisyen rate, kòm entelektyèl kaka pete, paske trè souvan m santi se lè n ouvè dyòl nou se pete n pete olye ke nou pale, m pa bay sa nou di a valè tankou yon kout pete nan mouda m, tankou lè m ap mache, m pral travay, m pral fè kòb mwen, kote blan an twò kontan m vin ba l lè m, m vin ba l potansyèl mwen, èske w konprann sa m vle di w? Ou konprann? Nou se yon pakèt chen manje atè kochon pa di mèsi. Nou se yon pakèt soumoun, nou se yon pakèt san vègòny, nou san dekowòm. Èske w konprann sa m vle di w? Nou san prestij, nou san ekanp figi, nou san pwotokòl, nou pa gen, nou pa gen fòm kò nou. Nou pèdi dekowòm, nou pèdi lakat. Nou se yon pakèt pay kawòt, nou se yon pakèt pay kawòt ki manke bon konprann. Mwen menm sa m ta renmen, m pa t kont ou te vòlè lajan an non, vòlè petro karibe w, petro vòlò, petro transfè, et ainsi de suite. Les trous du cul de merde, j'en ai rien à foutre de ce que vous êtes ou pas, parce que que vous soyez le trou du cul du monde ou le trou de balle du monde, pour moi il y a pas de différence, vous n'êtes que de la merde. Ou ta vòlè yon pati nan lajan an. Ou ta kite. Ou ta envesti nan peyi a, ou ta fon jan, ou ta fon kichòy pou popilasyon. Lè sa yo ta wè, ou son vòlò, ou son visye, ou son dwèt long wi, men omwen ou son vòlò visye pwogresis k ap panse pou peyi a. Ou pa ta fè sa an malandren, an grenn sal, an manman, an sankoutcha. Nou fè l an sankoutcha. 17 oktòb 2018, il est temps. Li tan, li lè, li tan. Fòk lanbi an konnen. Konnen. Fòk lanbi an konnen. Fòk lanbi an konnen pou libète pèp ayisyen pou soti nan esklavaj mantal, pou soti nan zonbifikasyon, pou ke Abraham di sètase, jounen jodi a, koriptè yo kounye a, manche kat pelouz nou pou vin bay. Kèlkeswa pati politik ke w soti a, kèlkeswa sektè kote w soti a, kèlkeswa sa w te ye a, vòlè ke w ye, ranje kò w, lonje bounda w, vin bay esplikasyon kisa w fè ak kòb Petro Caribe a ki te la pou pwodiksyon, devlopman, strikti, plan, pwojè, konsepsyon, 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 Evolisyon pou le peyi d'Ayiti. Se youn nan pi gwo vòl ki fèt nan istwa d'Ayiti. Nou pa gen dlo pou lave nou. Mete kaye nou opwòp, vin bay esplikasyon sou lajan Petro Caribe a.